Bonsoir, bonsoir, bonsoir Ayisyen, kòman nou ye, kòman nou ye ankò aswè a se Chèf Djoudjou Leblanc avèk nou nan Djoudjou nan kwizin nan. Mwen swete nou kòmanse pase yon bon début d'année, mwen swete tout bagay ap byen fèt pou nou, nou la menm bagay lan, menm but an, se fè bèl ti manje pou ou chak aprèmidi, chak lè sa. N ap pote bèl ti resèt pou ou. Aprèmidi ankò se menm fòmil lan, se mwen, m pa gen yon guest aswè a. Sou fòma a se jis mwen menm k ap fè manje pou nou epi m ap ban nou bèl ti tip kòman pou nou fè bèl ti manje ke m ap fè yo lakay nou tou menm jan m ap fè yo an. Ok, aprèmidi an n ap tounen lakay, n ap tounen lakay, n ap prale nan bannann pwason boukannen avèk yon pòmdetè ke n ap fè ansanm avèk pwa pou avèk kawòt pou. So se jis yon pòmdetè avèk pwa kawòt, n ap bouyi pòmdetè la anvan, n ap bouyi kawòt la apre, then ajoute pwa, then fè yon ti frikase pou byen bèl, byen gou, epi n ap sèvi l avèk pwason boukannen. Alright, pou n kòmanse, jan n konnen an deja, se menm fòmil lan pou fè manje. Engredyan nimewo 1 an se dife. So, n ap jere dife pou nou mete dlo nou bouyi. Epi lè dlo an fin bouyi, n ap mete kawòt la ladan l, pòmdetè la ladan l, paske se pòmdetè la ki pran plis tan. Jan nou ka wè a, dlo nou set up, se yon ti sèl, sèl engredyan k ap prale nan dlo sa a, se ti sèl la, ok. Once sèl nou fin la, n ap kouvri l jis pou li ankouraje bouyi a. Epi nou prale tou senpleman jere ti pòmdetè sa yo pou nou. Jan nou wè a, se pa yon fancy, se jis regular potatoes nou ap kale yo pou ou. Epi lè dlo an bouyi, n ap mete pòmdetè sa yo bouyi pou ou. Epi kawòt lan prale touswit dèyè l. Once that is done, nou gen bèl ti pwason woz ki se snapper, sa yo rele pwason ayisyen an. Nou genyen l la pou nou deja, ki deja tranpe deja nan bèl asid li. So, n ap tou senpleman mete l anba fou an pou nou boukannen l. Now, m konnen gen nan nou ki sonje egzakteman kòman m te montre pou nou boukannen pwason anndan lakay la. Paske m konnen gen, pilè sa ap ban m ti defo. M panse m sipoze gen yon lòt la ki ka fè djòb la. So, m te ban nou teknik kòman pou nou boukannen pwason anndan lakay nou, oubyen boukannen steak, oubyen boukannen nenpòt bagay ke n ta renmen boukannen anba fou a. Le plus souvent, lè yon moun gen yon ti feeling ap boukannen yon manje, paske diferans ki genyen ant boukannen avèk bake, lè w ap bake bagay lan, li kuit avèk anpil dlo ladan l, li kuit avèk anpil ji. Pa egzanp, si w ap boukannen yon poul, tout dlo poul lan pral fè an pral menm rete anndan nan vyann nan ankò, epi gon feeling ke w pa jwenn ladan ke lè w pran ou grill la. So, se rezon sa ki fè mwen vini avèk yon fòmil pou mwen boukannen vyann anndan lakay mwen. Ok, so nou la se menm bagay lan, se make sure nou kale kawòt nou, pòmdetè nou. Paske m pa vrèman bezwen yo. Epi yon lòt grenn kawòt ankò. Mwen renmen kawòt, mwen renmen bètrav. E resèt sa n ap fè a la, si toutfwa yon moun ou enterese ou vle mete bètrav ladan, li ka mete l tou. Paske li tou senpleman se ti bagay ki bon pou sante nou. Nou pa prale nan diri aswè a, nou pa prale nan pasta, kòm nou te pran pasta dènyeman. Nou ap rete nan pòmdetè avèk kawòt. Vwala. So, nou ka wè. Ok, pòmdetè avèk kawòt lan fin jere. Ok. N ap tou senpleman kite kawòt lan konsa. Anyen, nou pa fè anyen fancy. Nou jis, rezon k fè m koupe l konsa tou se paske mwen pa vle pran twòp tan pou l kuit. Nou vle tout sa k ap fèt lan la fèt rapid e nou konnen se misyon an sa, se fè ti manje yo pi bèl, pi gou e pi rapid tou. Paske anpil fwa lè w fatige w grangou, ou t ap tou prefere tcheke yon griyo pito, olye pou fè yon ti bagay enteresan pou ou manje. Now, Kawòt ankò. Rès kawòt lan ka rete, donk, mete sa. Jan n ka wè yo, mwen pa koupe yo twò gwo, ni m pa koupe yo twò piti tou. Ok, pòmdetè menm jan. Ok, rezon k fè lè w ap bouyi jan de aktivite sa yo, ou vle pou tout sanse gen menm gwosè oubyen koupe menm jan. Se pou l ka fè kwison an fèt ekitableman, ok. Kèlkeswa sa w pral bouyi an, ou pa vle lè w pase kwiyè nan chodyè a, ou tcheke pòmdetè lan li kwit, epi kawòt lan li menm li poko jere, oubyen w tcheke youn lòt li kwit, lòt lan poko jere. So, li toujou enteresan pou koupe yo menm gwosè pou ka fasilite tout moun kwit ansanm, ok. Se rezon sa ki fè lè nou koupe yo, nou koupe yo sanse menm gwosè, paske nou vle pou tout moun jwenn kwison an nan menm longè dond lan, ok. So, vwala. Sa pa ladan. Ok, alright. So, sa se nou ka wè kawòt lan pare pou ale nan dlo an. E se sa m renmen avèk fou sa tou. Nou poko menm fin kale bagay yo, ou gentan wè dlo nou gentan ap jere. Ki trè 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 enteresan lè ou ap fè manje, paske ou sipoze met nan tèt ou nenpòt manje w ap fè pou moun w ap fè manje yo, moun nan grangou e moun nan vle manje le plus vite que possible. Off we go. Li gen sèl deja, n ap fè yon ti kouvri ankò pou ankouraje kwison an, ok. Again, nou konn fòmil lan deja, se netwaye as we go. Nou make sure nou seche, nou siye, epi nou ap fè plas pou nou antre nan faz nimewo 2 an, ok. Faz nimewo 2 an, faz nimewo 2 an, se kisa li ye? Se pwason an. Jan m te di deja, nou gen ti pwason yo ki sanse tranpe deja, ok. Kòm nou ka wè l. Pwason nou tranpe deja, pare, pare pou boukannen an. Now, kòman boukannen an pral fèt? Boukannen an, jan m te montre n deja nan premye epizòd mwen te fè yon lè, m sonje m te fè yon pwason boukannen deja. Se set up fou an sou settings ki rele broil la, se li menm k ap pèmèt pwason an boukannen, sa vle di dife a ap parèt anlè, paske ou bezwen pou dife a antre anlè, pou pwason an jwenn, then nou vire tankou si w t ap boukannen l sou yon grill. So, n ap set up li, epi nou ap pral ranje pwason an. Now, lòt teknik ankò ki ale nan boukannen an, se grill sa. Sa m sonje m t achte l nan yon Target. Li vini avèk tray sa anba l, epi li vini avèk grill sa sou li. Se sa l pèmèt li fè lè w mete pwason sou li, dlo sòs pwason an tonbe anba. But, youn nan bagay ki gen lè w ap boukannen an tou, paske w pa vle pou sa anndan dife an pou l boule, so w mete yon ti dlo ladan l. Se tou senpleman rezon sa ki fè n ap wè mwen mete ti dlo an, si toutfwa nou gen kesyon pou poukisa misye mete dlo an. Dlo an se pou tou senpleman pwoteje plato an pou l pa boule paske l ap anndan fou an pou kont li. So, pwason te deja tranpe deja. Petèt m a gen pou m fè yon emisyon lè pou m montre yon moun kòman nou netwaye pwason. M pa vreman kwè sa enpòtan paske m panse tout fanatik Joujou Leblanc yo konnen egzakteman, tout fanatik Joujou nan kizin nan konnen egzakteman kòman yo netwaye pwason. Pou moun ki pa konnen tou, n ap fè yon lòt epizòd yon lòt fwa pou n montre w. Ok, vwala. Now, bouton an, m pa konnen nan lòt fou yo si l rele yon lòt jan, but w ap kranke bouton an sou dènye volim lan, dife a parèt imedyatman anlè. So, off we go. N ap ale nan fou. Epi, nou nan biznis, pwason nou ap boukannen, pòmdetè nou avèk kawòt nou ap bouyi, epi lòt bagay ki prale ladann se de ti pwa, ok. Pwa sa a prale ladann, but le fait que pwa a sanse pa bezwen tan pou l kuit, nou jis ap tann lè sa yo kuit yo menm pou n mete l la. In the meantime, sòte an pral fèt avèk ti echalòt, so n ap tou make sure nou prepare echalòt la mete la, paske nou bezwen tout sa n ap fè yo pou yo fèt vit, e nou pase tout chemen ki fasilite yo fèt vit lan avè w devan w tou pou w ka wè egzakteman se pa maji Se konsa mwen fè l, se rezon sa ki fè sa m fè an fèt vit konsa. Now, fann an de. Ok. Dice. Ok. Pou moun ki gade show sa anpil, nou wè ke m sèvi ak anpil chalòt, mwen sèvi avèk anpil zonyon wouj, se paske mwen renmen zonyon, e yo menm yo bay plis potans ke zonyon an. Se sa k fè mwen itilize yo plis ke itilize zonyon. Sa a la, se sa nou pral itilize m ap pou m frikase pòmdetè lan lè l fin kuit avèk pwa a, avèk tout ti detay sa yo. Ok, vwala, se la nou ye, se sa n ap fè, n ap make sure nou jere pwason nou, make sure ke nou tcheke sou pwason an tanzantan, at least chak 2, 3 minit, paske dife a san lè li ye, li an kontak dirèk dirèk avèk dife a, so nou vle make sure ke li fèt a bon, a bon, a bon kontwòl pou li pa boule oubyen, paske once li boule ou pral oblije retire l and then ou tou pa nan kuit la ankò, so you wanna make sure pwason an pa boule epi l ap kuit at the same time. Ok, vwala. Vwala, nou ka tcheke pou nou wè sa k ap fèt. Ok, nou ka bay ti tchèk paske jan n te wè an, pòmdetè a te koupe deja, kawòt yo koupe deja, so se yon endikasyon ke w p ap vrèman bezwen tout tan ou t ap bezwen si toutfwa w t ap bouyi yon gwo pòmdetè. Ok, so nou gen pwason an jan m te di an ki set up sou broil nan fou an, nou tcheke l deja, nou poko la ditou, so se koulè sou bò an, koulè sou lòt bò an, baton chokola. Nou ka kòmanse wè ke n ap gen yon bagay serye nan men nou kwa, ok. So, resèt sa yo se de resèt ou ka fè si toutfwa w fatige, paske youn nan teknik ki genyen, ou gen dwa tou senpleman met pwason boukannen, ou met sa bouyi. Si w vle al fè yon tcheke yon bagay pou yon 15 minit w ale, lè nou tounen sou li, once li tounen, tout sa w ap gen pou fè se jis koule dlo an jete epi set up pou ou fè frikase a, ok. Vwala, se la nou ye, se la nou ye. Se konsa n ap fè l pou chak aprèmidi nan lè sa. Si w apèn branche, se Djoudjou nan kizin lan avèk chèf ou an, Djoudjou Leblond. Yes, se yon ti pwason boukannen n ap fè avèk yon ti pòmdetè e kawòt frikase. Ok? Se la nou ye. Alright. E vwala, vwala, nou gen pòmdetè la, kawòt lan, nou panse ki sanse jan n te vle l lan. Now, mete pwa a. Fò n sonje depi n rive nan faz kote n mete pwa a, nou sanse pral pare pou nou retire sou dife a. Tou senpleman paske once ou mete pwa a, ou sanse kuit paske pwa a pa bezwen tan pou l kuit e sonje ke resèt lan nou pral frikase tout sa yo ansanm pou n ba yo gou epi pou nou ka akonpaye yo avèk ti pwason an. Ok? So, now, nou tou pral retire sa, mete anba. Set up pan nou. Tou koule. Ok. Epi, nou prèske sanse pare pou nou chanpyon. Alright, vwala. So, pou nou fè maji an ki pral fèt lan, paske misyon k fè n pral fè sa n pral fè an, se paske nou pral prepare pòmdetè an yon fason pou w ka manje l pou kont li. Se tankou nou te di si n ap fè yon mashed potatoes, n ap mete yon pire pòmdetè, n ap mete flavor ladan l pou n ka manje l pou kont li, si toutfwa n pa ta vle sèvi ak vyann, oubyen seafood, pwason, what not. Now, n ap prepare sa de sòt pou ou ka manje l tou si toutfwa ou pa ta vle itilize vyann. Ok? So, plato an set up. Sou sanse menm volim ke nou te bouyi pòmdetè la, epi nou pral mete ti lwil once li cho la. Ban mwen ogmante sa. Alright. Ok. So, lwil. Nou ka remake m sèvi avèk anpil lwil doliv, se tou senpleman paske yo di m li pi bon pou lasante. M pa konn si se vre, si se manti, but se sa yo di. Anyways, so, now, nou mete ti chalòt. Mwen jis ap swe ti chalòt la. Ti sèl e pwav tou piti, not a lot. Ti poud lan, ok. Ou pa ka fè anyen nan kwizin sa la san ou pa genyen ti poud lan kokayin, ok. Ti lwil anplis. Ok, vwala. Epi, tou senpleman, n ap prezante sa. Alright, fè ti vire, melanje pwa a kawòt ansanm. Ok. Yeah. Se te sa. Se te sa. Now, pou n ka fè sa pi enteresan, lefè ke m konnen n ap fè pwason, why not fè bouk motè an nèt? Yon ti pire tomat. Ok. Yon ti lèt kokoye pou zanmi sid yo. Ti lwil anplis. Alright. Lwil sa se lwil doliv, so menm si nou wè m sanse ale jenere ladann, nou pa gen a pè paske li fèt pou sa, li fèt pou l make sure li idrate manje an de manyè ke manje a enteresan. But at the same time too, li pap deranje, se pa tankou si toutfwa w tap vide canola lwil oubyen lwil vejetab yo fè pou vann nan pou n fri an, se pa tap menm bagay la. E sa, ceci dit, lè n rive la, nou tou kareman ka mete sa sou on ti dife ki pi piti pou l konsonmen, pou l fè aktivite li. Paske sanse di, se pa kwit nou t ap kwit li, se enfizyon flavor n ap fè ladan l. N ap make sure nou mete gou ladan l pou li ka enteresan pou manje l avèk sa li pral gen pou manje an. N ap tcheke pwason an. Now, m pral montre nou. Paske m vle montre nou rezon k fè pwason an t ale anba a. Ok? So now, si w ka wè la, m panse n ka wè byen. On ti bebe. Now, si toutfwa w ka wè la, ou ka wè ke pwason an kòmanse ap boukannen an. Sa k rele vrèman boukannen an. Ki trè enteresan paske se sa nou bezwen. Nou pa bezwen l pe, nou bezwen l boukannen. Then nou jwenn boukannen an. Ok? N a pral anba fou ankò pou 2, 3, 4 minit, then n ap chanje l bò. Menm fòmil lan pou jiskaske nou jwenn tout sa n ap chèche an ladan l. Ok? Ok. Vwala, pati ki pi enteresan an, pwason an sanse jan m te vle a. Ok, so, nou ka wè gen tout feeling boukannen an la. Ok, so, once nou vire sa, li tounen back anba fou an. Again, the setting is boil. Si nou mete l sou 200 oubyen 300, nou jis ap pèdi tan nou, l ap fè yon pakèt tan. Dayè, sa p ap kite pwason an kwit, ou p ap ka jwenn konsistans sa a ke ou wè mwen jwenn nan la a. Ok? Back anba fou an. Alright. Pou rès boukannen an fin fèt. Alright. So, now, nou wè la. N ap make sure nou fin jere sa. Tou senpleman, avèk yon ti pire piman n ap make sure n ajoute ladan l paske sanse nou mete tout sa k ta sipoze ale ladan l deja pou fè tout gou ke ou te ka bezwen nan yon minès sa. Again, youn nan bagay ki enteresan nan kwizin sa, se paske nou ka fè yon sèl manje e li gen 2 konsèp ladan l. So. So si toutfwa ou gen yon moun ki vejetaryen, ki pa manje vyann, ki pa fanatik vyann, but ki grangou k anvi manje yon bon bagay, se enteresan, hein? Sa n panse? Yes! Pati trè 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 enteresan an se ti pwason an ki boukannen an, ok? Vwala. Boukannen, ok? Not baked. Boukannen an jan nou ka wè l lan, ok? Nou gen pòmdetè, kawòt, sa m rele l yon frikase, ok? Ki jere, epi nou pare pou nou manje. So, ann wè kòman n ap fè sa. Vwala. Ok. Vwala. Now, men sa k pral fèt la. Nou pral retire mesye sa a. Alright. Ooh. Bio. M ap mete anpil paske se mwen k pral manje sa a. Se li trè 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 enteresan. Lè m choute show a san guest paske depi se bèl bagay ki fèt la, se bagay ke m ap gen tan pou m chita, pou m enjoy mwen. Ok, now, now, se sa m t ap di talè a. Manje an fèt avèk konsèp sa a, si toutfwa ou vejetaryen, ou pa vle manje bagay ki gen, you know, bagay ki gen vyann, sesi sela, blablabla, I don't know why moun vejetaryen. Sa se yon lòt deba, yon lòt istwa. But yeah, ou te ka tou senpleman manje sa. Ok? Men piske nou pa vejetaryen nou menm, nou ap fè l konsa. Ok? Nou konnen m se fanatik ti piman sa yo. Yon moun ki mande m si m plante yo. Non, m pa plante yo non, but pou yon rezon oubyen pou yon lòt, m gen yon obsesyon. Depi m rive nan makèt la, m wè yo, m make sure m achte, m toujou achte yon sachè pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Paske m renmen lè mwen mete ti lwil doliv nan yo, mwen marinen yo byen bèl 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 avèk ti poud la. Yo, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, yo gou, oubyen m pa konnen, m jis renmen yo, so m make sure ke mwen achte yo. Now, vwala. Pwason an pa vle vini non la, pwason an fè ridikil wi avèm. Ok. Bam. Yes. Yes, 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 yes. Now, se rèv mwen sa. Se rèv mwen pou m rive nan yon restoran ayisyen, of course, pou yo prezante m sa, san l pa tou senpleman oblije pwason fri avèk diri kole, oubyen pwason an sòs avèk may moulen. Poukisa l pa ka sa? Ou konprann, se rèv lan sa, li oblije sa yon lè, ok? So, n ap fè ti green onions oubyen ou ka di lik si w vle. Ok? Aswè a. Alright. M konnen Dieu mwen pral gen pwoblèm avè m paske aswè a kòm mwen pa mete sitwon. Yon ti lwil doliv. Ok. Epi la ou chanpyon. Ok. So, si w apèn branche, se Juju nan kizin nan. Se la nan show sa tou senpleman w ap jwenn sa yo. Ok. So, tout fèt devan ou. Mwen moutre tout moun fè sa m fè yo. E yo fèt fasil, yo fèt senp, yo fèt avèk de ti teknik, de ti fòmil ki trè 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 senp, ki pa konplike. Sa vle di ou ka fè l ou menm si toutfwa ou ta anvi fè yon bagay konsa, ou ka fè l. Why not? Mèsi paske w te gade show an. Toujou branche show an, toujou kontinye sipòte, bay love lan, m bezwen sa. Pataje, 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 pataje live la, pataje live la, de manière à ce que plis moun ka branche sou sa, paske sa se yon bagay konstriktif li ye, se yon bagay ki ka ede moun, ok. Se misyon an sa, se pou m pase plis teknik, plis fòmil pou pèp lan konn fè manje yo pi byen ke jan yo te konn fè yo anvan, ok. M kwè nan nou, m konnen Ayisyen nou konn fè manje byen. Se yon don pou tout Ayisyen, tout Ayisyen endistenkteman konn fè manje, ok. Ou gen dwa pa konn resèt sa, but ou konn lòt resèt ou konnen, m ap ede nou devlope talan k nan nou an, Kontinye renmen paj la, kontinye pataje paj la. I love you guys, se te yon plezi pou m te la avè nou aswè an. Toujou nan kizin lan avèk Djoudjou, Djoudjou nan kizin lan. Alright, love you guys, mwah! Bye bye.